Pou Leta ta dwe Leta, pou yon palmantè ap touche kòb sa pandan ke l ap vann nanm ni. Mwen m swete pou peyi a gen yon revolisyon menn total menn. E sa k fè premye vyolans ke m kòmanse ap fè, m ap fè avèk lapawòl, paske moun sa yo fè vi yo ap fè vyolans sou mwen kòm jèn gason, polis fouye m, m poko janm wè polis arete mòd moun sa, m annik parèt yon kote ki m pa gen pyès. M pa gen pou m al bere de mòd atis ki kanpe dèyè kandida e pwopoze yo kesyon, atis la ki moun ou ye, atis la di se pwogram kandida, yo mande l ki ban m kèk gran aks nan pwogram kandida, li pa konnen. Fòk atis sa yo ki kanpe dèyè kandida, sou lè kandida ap kraze peyi sa. Moun yo te di pèp la vote a, yo koupab nan sa k ap fèt la. Paske revolisyon jan l pase Rwanda, mwen m pa swete sa, men pèp la pa ka dòmi sou po vant pou tout rès vi l non. Gen de atis la k pran de angajman tou papa. Fò nèg yo dakò sa k fè atis la li menm fòk li ka peze grangou. Pa konnen ti privilèj bagay la ap rete pou tout tan. Wi. Peyi a idantifye ènmi nou, mwen idantifye yo deja. Epi nou pran yo, nou pran ènmi yo, moun ki anpeche n manje. Donk ou ka konprann dezòm kanpe nan yon tèt inivèsite, nan yon peyi, misye pran tout kòb yo epi met jenn gason a jenn fanm ki fè tout efò sa pou al etidye. Ou panse peyi a ap ka konsa? Sispann lach menn. M fatige, tankou m ap mande èske m ap di menn tankou nou pa fè anyen menn. Nou pa fè anyen. Ki revolisyon n fè? Nou pa fè on mèd. Yo, li lè men, it's time pou n pran responsabilite kòm jenn fanm a jenn gason, di non l pa ka viv konsa, mwen m bouke. Mwen m gon pitit fi k pral leve la, kote l pwale? M ka mete l nan lekòl, tankou ti boujwa fè, pou yo ka moutre inivèsite a met kriz anndan inivèsite a, kote m ka voye pitit mwen nan mòd lekòl sa? Men se inivèsite leta li ye la pou m voye pitit mwen tou. Wi men, se sa n gen men. Jèn yo fòk nou konprann ke nou pa fè vi nou gen 17 an, n ap gen nou pral gen responsabilite, n ap fè vi nou tou, fò n ka pran, fò n ka pran tankou lavni nou pou n di kiyès, men ki moun ki ènmi nou, fò n batay kont ènmi nou, ènmi nou yo tout, tout, tout tan avè nou. Ènmi yo sou machin, ènmi yo, nou vote ènmi yo fè yo rich, ènmi yo nan leta, yo nan inivèsite, tout kote, men fò nou di non nou p ap batay, kòman w vle l konsa, nou tout ap plenn, pa janm fè anyen. Mwen menm kòm atis, lòt atis tou, premye vyolans yo fè sou mwen, m ap fè vyolans avè yo. Sa k fè jodi a m sot anrejistre yon mizik la, pa gen rans. Pa gen rans ankò. Tankou je parle la colonisation, fuck la France, nou pa fout pale fransè menm. Tankou m pa di kon li a fò m repete, fò n kòmanse li Castro, li Chavez, jenn gason a jenn fanm, li Sankara, fò n batay. Fò n konnen idantite nou e pa yon andikap, idantite n se fyète n, fò n makonnen ak yo. Pa vre men albòm mwen, ou wè tèlman w pa konnen, sa vle di on près Tchòki. Se yon près k ap niche ki moun ki posede. Se yon près twou di ki. Sa se twazyèm albòm mwen. M soti 3 albòm, yon EP, yon avan albòm. Men m p ap ka radyo laboujwazi tchòki ti konfòmis k ap di moun yo. Yo, gen bagay sa. Ok, m pase sou li. E yo p ap janm di m anyen. De sponsor p ap janm pran m paske m pa pwal fè piblisite pou vye plastik k ap tiye moun yo, m pa fè reklam pou sigarèt menm. Gen mòd konsa. Paske moun, e sa k fè m pa janm gen pwoblèm pou dèske yo pa jwe mizik mwen nan radyo. Paske moun m ap batay kont yo, se yo k direktè radyo yo. Fach, premye novanm yo vini. Malgre m gen de pwoblèm, wi, m gen de pwoblèm avèk BNEA. Klè. E sa se yon lòt entèvyou n ap vini. Tankou Senmak, de jenn gason a jenn fanm ki k ap etidye swa antwopoloji te vini, NEINA te vini menn epi. Wi menn, se konsa menn. Donk m se yon moun menm jan a tout moun. Epi m di moun yo tou, pa pran m pou sa yo fè yo rele atis yo, paske moun yo pa konn atis la e moun k ap kreye a. Mwen m se yon moun òdinè menm jan a moun yo, m se yon moun k ap batay menm jan avè yo. M pran mizik kòm pretèks pou m batay kont kolon an, kont enperyalis yo. E sa k fè kounye a m kòmanse bay moun ki nan lide m entèvyou. Gen radyo, m pa bay entèvyou, m pa bezwen radyo sa yo. Gen radyo m pa bezwen al pale ladan, tankou kote m ka al pale nan radyo Ginen. M p ap pale ankò, men TNH sa m pral di ak yo. Radyo Metwopòl, pou ki koloni, m pa ka pale nan mòd radyo sa, e sa k fè m byen kontan emisyon w lan fè l konsa, pase sou Facebook, ayibobo menn. Dènye mo moun yo menn. Pran lari menn, e tankou al revandike dwa nou menn. Ènmi nou yo la menn, fò n batay kont ènmi nou yo menn. Yo li lè pou inivèsite a gen rechèch, jenn gason jenn fanm ka travay menn, manman m menn. Ka, yo, yo, moun yo ka, moun yo ka viv menn, peyizan ka jwenn mwayen menn pou yo plante menn. E pa mòd peyizan nan elikoptè yo, pase mòd peyizan ki byen a direktè Digicel, de bagay konsa menn. Fò peyizan konnen menn. Pou l batay, pou n ede moun yo fè yon revolisyon total menn. Epi jenn gason ak jenn fanm kòmanse li moun ki pa di nou nèg, ki pa trete nou de senj, sispann li Vòltè, li Cheikh Anta Diop, li Jean Anil Lugis, li Firmin. Pa al pran plezi nan li Lonel, bagay, de se de moun tou di ki, ou konprann ankò, men de moun ki ekri, de gran ekriven ki batay menn, de gran lidè menn. Se te yon plezi m dakou, epi m felisite w pou mòd inisyativ sa. Ayibobo.